Si w aksepte pou mete rad sou ou anvan w mete rad sou yon zanmi, si w aksepte pou mennen madanm ou, pitit ou, lopital lè yo gen pwoblèm, anvan w mennen yon zanmi, anvan w mennen yon frè, anvan w mennen yon sè, m garanti w ke lavi w ap pran yon lòt etap pou ane 2026 la. Paske anpil fwa, moun ou wè w ap sakrifye vi w pou li a, moun ou wè w ap goumen, ou prèske pa gen tan pou repoze lakay ou, pou w ede l a rezoud pwoblèm pa l yo. Si se ta ou ki ta nan plas moun sa a, e moun nan ta nan plas ou, kwè m si w vle, li te bliye egzistans ou deja. Paske anpil fwa, moun yo jis vini nan vi nou, yo vin chache yon bagay. E pran yo vin pran, yo pa vin bay. Otomatikman pa gen pou yo pran ankò, yo bliye egzistans ou. Otomatikman, lè yo foure men yo kote yo abitye foure l la, men an soti vid, yo p ap foure men yo ankò. E y ap menm bliye si yo te konn foure men yo la. E sa k fè m ap di nou bon konba pou ane 2026 la. Paske si w chwazi fè tout sa m sot di w yo la, ènmi w yo ap miltipliye. Pa kont, ou pral wè ke moun jodi a, ke depi nan premye è nan ane a, se li menm ki te rele w an premye pou te di w bòn ane a, se li menm ke ou te resevwa premye mesaj li a, se menm moun sa a ki pral ènmi w an premye. Poukisa l pral ènmi w an premye? Paske l ap wè enterè l menase. Paske l ap wè sa l t ap defann nan ou a, li pa la ankò. E pa kont ke moun sa a, sa ka rive jodi premye janvye a, se ou ki fè l limen dife lakay li. Se ou ki fè l ap bwè soup joumou gwo jodi premye janvye sa. Pa kont si nan 2 a 3 mwa ankò, si l ta rele w, li ta di w pitit li pa ka al lekòl, li ta di w li gon tèt fè mal, ou pa lonje men ba li, pa etone w si w wè moun sa, se li ki vin pi gwo ènmi w. Pa etone w si w wè moun sa, se li menm ki pral vann ti kabrit ke l te genyen, ke l pa t vle vann li pou l te peye lekòl pitit li. Li te pito mande w la. Pa etone w ke w pral wè l pral vann li pou l al bay vye gangan sal manje kòb la, jis pou l ka devye ou menm pou w pa avanse ankò. L ap bliye si w te konn ede l. L ap bliye pandan tout ane 2025 lan, a chak fwa l rele w, ou te toujou prè pou li. L ap bliye ke premye jou nan ane a, si se pa t ou menm, dife pa t ap limen lakay li. Men in fwa ke l mande w yon sèl fwa, ou pa gen pou ba li. Ou pa t janm konn ba li. M ap swete w bon konba. Paske moun sa a, fò w kanpe batay avè l.